So rete branche ansanm, nou pral swiv kèk bagay ansanm e konsa tou w ap konn anpil enfòmasyon de sa k ap pase pa bò isit nan Chili. Nou la o sèvis ou, nou kontan pou nou avèk ou. Se Frè Kola, bon bagay. Ok, nou di Frè Kola mèsi. E jan ke nòmalman ke yè swa, ke gen yon enfòmasyon jisteman ke yon konpayi travay, yon Ayisyèn ki mouri nan Chili, non pa Ayisyèn sa se Nedia Jean Baptiste, se sa? Jean Baptiste, ok. E fò ke n di n byen ke atravè de yon emisyon ke mwen menm m t ap fè, e ke konpayi de travay ayisyèn sa ki mouri an, nan peyi Chili, nòmalman, te rive rele jisteman pou l te kapab e fè vwa pa l pase, jisteman pou l te kapab jwenn sipò tou a fanmi an. Men nou pa t janm panse ke èske Nedia Jean Baptiste li menm, ke mennaj li oubyen ke moun li t ap viv avè l nan kay la, t ap vini jisteman oubyen te vle reponn kèk kesyon de laprès jisteman pou n te kapab klarifye kèk ti dosye pouvi ke, fò m di n byen, byen antandi, gen bagay nou poko ka di kòman ke Nedia Jean Baptiste mouri, paske jiskaprezan, fò n di w byen ke kò a li menm y ap fè otopsi pou yo konnen nan ki kondisyon Nedia Jean Baptiste li menm li mouri. Se poutèt sa, Radyo Alliance Inter e Milton Louis Mèt America e frè pa m ki se Kola e de plis tou mesye sa yo k pral pale la pa kapab di nan ki kondisyon ke nòmalman e ti dam sa, ayisyèn sa mouri. Men la sèl choz e nou gen dè enfòmasyon ke nou menm nou gen nan men nou, pou dè rezon ou dinot nou pa ka libere enfòmasyon sa yo, men nou pral tande ansanm, frè Kola, kòman ke mesye yo menm, e yo pral pote kèk ti pwendvi tou pa yo, sitou nou genyen nòmalman mennaj e Nedia Jean Baptiste jisteman ki t ap viv avè l nan kay, ki konnen kòman ke ti dam sa li menm li konn ye pafwa nan kay avè l. E n ap salye mesye yo, frè Kola, fò n di w byen n ap fè plas. N ap kòmanse pa avèk mesye yo pou yo prezante yo epi piblik la va fè konesans avèk yo. E frè pa m, e n ap vanse, kòman nou ye? Bonswa mesye, kòman nou ye? Bon, m ap salye nou, m ap salye tout oditè, oditris k ap tande emisyon an nan lè sa a, yon bèl radyo k ap reprezante Ayisyen k ap viv nan Chili. Non pa m se Robert Valkens. Robert Moun ke yo di, yo akize, ti dam nan rele, l ap di ke m fè bagay ki mal avèk madanm nan. Ou se mari ti dam nan? Wi, m se mari ti dam nan. Ok. Ok, n ap fè plas a lòt frè an jisteman ki la tou. N ap mande lòt frè an pou l kapab avanse mikwo an plis. Bonswa Milton, e mwen salye tout Bonswa bro. Telespektatè e telespektatris, tout moun k ap swiv emisyon an aprè midi a. Non pa m se Jodson Celestin. Anfèt, mwen se zanmi Baby ke tout moun konnen sou non Valkens. E mwen te zanmi tou avèk madanm ni tou. Anfèt, se yon plezi pou nou pou n patisipe avèk nou aprè midi a. Ok, nou remèsye de gran frè yo jisteman ki nan studio avè nou. E pou n kòmanse, nòmalman fò n di byen ke premye moun ki prezante l lan ki se Joseph Valkens, ki se Robert Valkens, mèsi, ki se mennaj Nedia Jean Baptiste, ki pèdi lavi li anndan peyi Chili. Epi tou nou gen lòt konfrè an tou. E tou dabò frè Kola, e pou n kòmanse, e nòmalman nou ta renmen ke frè an di nou kòman tou dabò ke vi Nela Jean Baptiste te ye nan yon semèn avan. Kòman vi Nela Jean Baptiste te ye yon semèn avan? Bon, Nela Jean Baptiste, m ka esplike, s on tifi ki trè gen kouraj nan tout sa ke l ap fè. Li s on moun ki la pou tout moun, li toujou alèz. Nan yon semèn avan, li te toujou alèz. Li te toujou alèz, li s on moun ki pa gen sekrè avè m. M te toujou wè l byen nòmal, souri. M pa santi ke l te gen anyen. M pa konnen nan fon kè l si l te gen yon pwoblèm, men m pa janm santi ke l te gen anyen. Se sèl kesyon sa m ka reponn ou a pa rapò de kesyon ke ou poze m nan. Ya. Men nòmalman, s on moun ou konnen depi Ayiti, nou soti menm kote, tou sa. Wi, s on moun m konnen depi Ayiti, e fanmi n konnen m trè byen tou. Nou soti depi Ayiti, nou renmen. M vin isi an desanm, 25 desanm 2017, li vini dèyè m an fevriye 2018. Sa fè 2 mwa. Tant nou te twò atache, li gentan vini touswit dèyè m. Ok. Toudabò, pa rapò a enfòmasyon k ap sikile atravè lè rezo sosyo, e sa ke mwen menm, Mèt Amerika, yè swa, ke m jwenn konpani de travay li, rele, kisa ke ou menm ou ka opine de sa, toudabò? Ok. Paske an premye lye, ke moun ki rele an, nou pa ka bay non l, e de plis nou pa ka bay kontak li tou, ok? M dakò avè w, Men nou te bay kontak lan, ok, nou te bay kontak lan, nou pa konnen. Kontak Ayiti, e m fè fanmi Ayiti rele l, yo pa ka jwenn li. S on kontak Ayiti li ye, se sèlman sou WhatsApp ke nòmalman n ap ka jwenn li. Ok, m pa konnen èske n ekri l, nou pa jwenn li. Yo ekri l sou WhatsApp, yo ekri l, tout bagay, yo pa jwenn li. Toudabò, m ta renmen ke ou opine toudabò, an 50 segond pou di nou, nòmalman pa rapò a deklarasyon ke moun sa rele l bay yè swa la. Ok. Premye pwen m ap touche a deklarasyon ke tifi a bay yè swa, e se lè manzè di m ke li, lapolis te vin lakay la m pa t la, se lè lapolis vi la m vin parèt. Sa se premye manti manzè bay. Pase lè lapolis te la, se mwen menm ki vini k jwenn madanm mwen mouri. M ap di nou, m ap vini pi ba avè nou pou m esprime nou kote madanm mwen mouri. Madanm mwen, li fin sot travay a 8 è. Li la, travay la lage a 8 è, ou konnen fi, travay la pa lwen lakay li, li ka pran 30 minit pou l rive. Ou konn fi pa mache rapid. Li pran 30 minit pou l rive, manzè vini, li manje, li kouche sou kabann li, li vini, vini jwenn mwen, li pa t alakle, li frape pòt mwen. Ki jou? Ki jou egzakteman? Lendi maten. Lendi maten. A 8 è. Li mouri menm lendi a, pa vre? Wi, li mouri menm lendi a. Ok. Li vini a 8 è 30. Li frape pòt la, li di m ouvri pou li. 8 è 30 di swa? Non, maten, nan maten. Nan maten. Ok. Li vini, li di frape pòt, m ouvri pou li. Li di m, m di epa w pa t alakle? Li di m non, m pa t alakle. Sa fini. Epi tou le moman tou, m gon yon patnè m ki ekri m ki di m, e mè a bay brat. Epi m di, enben, m di Ne, m ap kite w. M ap kite w la, m pral anba. Li di, avan w al anba, yon sèl sèvis pou ta rann mwen. M di, enben, di m. Li di, men m vini a yon manje sot nan travay mwen an. Yon rès bannann fri avèk vyann poul. Li di m nou te fè yon pra woule, pra bay wole. Li di m ale pran pou li. M di l w ap bwè l tou fre? Li di m non, l p ap bwè l tou fre. Li fè m chofe l pou li, l bwè. Nan apre, li di m repran yon lòt pou li ankò, m pran l. Sa fini, m di w pa bezwen anyen pou mwen ankò non. Li di m non, m pa bezwen anyen non. Epi m di, enben oke, mwen menm m anba a, m pral trann brat. Lè m al pran brat yo, yo fin bay brat. Minisipalite a t ap bay brat. M pran, m jwenn, m ap di kreyòl la jan l ye a, paske ayisyen m ye. M jwenn kotèks nan brat la yo t ap bay la, m pote kotèks la pou li. Lè m jwenn li, m jwenn li nan telefòn li ap gad feyton. Paske se yon moun ki fanatik feyton anpil. L ap gad feyton. Lè m rive, m di l, men kotèks wi. Li di, kote w jwenn li? M di, e brat la yo t ap bay yo pran. Li di, a, ti kotèks sa, e bay timoun, bay ki timoun ki gen lè règ pou yo prale, yo mete sou li. Lè a m di, anben oke, sa fini, mwen m desann anba a, m kite l. La, m chita avèk nèg yo, te gen, jou lendi sa, te gen yon bèl ti solèy, nou chita n ap chofe solèy. Men m gon patnè m ki vin kote m, li di m, ann al nan yon bank Stado avè l. Kounye a m di misye, anben pa gen pwoblèm, nou pral nan bank Stado a. M di l nou pral a twazè paske l ap gen anpil moun, bank la tou pre lakay nou. E m di l, l ap gen anpil moun, nou prale a twazè. Misye di m non, fò l ale pi bonè pou l al verifye sa l pral verifye la. M di, an, pandan w ap pale a vre, si w pral nan bank Stado a, te tou verifye m ale tou paske m bezwen yon klavye entènèt. M di m pral dèyè l, pase m bezwen l. Lè m moute anlè a, m gon bone. Lè m jwenn li, m jwenn madanm mwen kouche sou, sou byen nòmal. Li gon bone, mwen ki etire bone a nan tèt li. Lè m etire bone a, m wè l souke kò l. M ale. M kite l. Lè m rive nan bank Stado a, m wè gen twòp moun. M di patnè a nou desann. Nou vire, m ale e m vin lakay mwen, m pase nan yon kòlmad, m achte yon galon likid paske m te gen yon pe rad pou m lave. Pase lè l ap travay nan nwit konsa, lè l vini, l pa gen tan pou l fè anyen. Li gen yon pe rad pou l lave, se mwen k ale m achte galon likid la. Men m di, avan m moute anlè a, dabitid se mwen k konn al leve l de dezè antre twazè pou l ka leve, pou l manje, pou l benyen, pou l refè yon ti dòmi ankò lè lè travay la rive. Pase a setè 30, li toujou kite lakay la pou l rive nan travay li. Kounye a, dabitid se konsa mwen k toujou konn leve l. Epi, m ale, m fin manje, m chofe manje m, m moute, m manje, epi lè m rive anlè a, m jwenn madanm mwen kouche fas anba, nen l sou zoye l. Sa se lè w rive nan chanm nan. Epi m rele yon vwazin, m di, vin pote m sekou. Madanm mwen endispoze. Men madanm mwen se yon moun ki soufri yon maladi depi Ayiti. Bagay satanik. Yon kriz ki konn ap pran l. Li gen yon kriz ki toujou konn ap pran l. Men mwen menm, sa m met nan tèt mwen, m di kriz la k pran l. Pase tout moun ka sèvi m temwen, madanm mwen m son nèg, m pa janm soti san li. Depi m pral nan pwogram nan nwit, li toujou avè m. Pi lè si m al nan pwogram nan nwit pou m rive pita, dizè antre onzè. Lè m konnen l nan televizyon, l ap gad fim ni, pou dòmi pa pran l. Pase l pa ka dòmi. Pase se lè l ap dòmi, maladi a pran l. Li ka konsa lè w wè l kouri l ale l ap vomi, se yon bagay li santi k ap toufe l, men se pwoblèm satanik li ye. Men mwen menm, lè maladi sa pran l, fòk ou toujou jwenn yon moun k ap souleve l. Pase lè l ap pran l, se vomi l fè l anvi ap vomi, l met men nan bouch li. Li met men nan bouch li, e pou fòk li jwenn yon moun ki pou souleve l. Lè moman an ke m pa t la, lè m vini m jwenn li mouri, m di sa, m di jwenn li endispoze, m di se pa lòt bagay maladi a k pran l. Se maladi a k pran l. Men, lè m vini m rele, tèt mwen choke, men kote m rete a, men pòs karabinero a la. Eseye imajine w pou wè m ta fè yon bagay. Men pòs karabinero a la. Se lè tèt mwen cho, m gen vwazinaj yo kouri ap rele anbilans, anbilans pa vle vini. Nou konn nan Chili. Anbilans pa vle vini, mesye. Kounye a nèg yo pou kontak dirèk, y al rele karabinero yo. Karabinero yo rele anbilans pou nou, anbilans la vini, depi lè anbilans la vini, di l li mouri. Li mouri. Sa fini, ou konnen depi leta gentan la. Sou lè li ye, nou pa gen yon prèv, nou pa t gen ki konn kijan l mouri. Kounye a nou, yo tou rele PDI, PDI vini, yo rele, mòg vin pran kò a pou y al analize kò a pou yo wè sa k tiye kò a. Se sa. Sètou m ap ba ou pandan tout jounen an. Mwen m moute anlè a de dezè. Mwen m pa kwè di w depi a inè lè m kite lakay la lè m al pran bagay la si lè m soti maladi a pran apèn m ap desann mach pye a maladi a pran. M pa ka di plis pase mwen menm m vini m jwenn madanm mwen mouri. Men youn nan kesyon n ap eseye n ap eseye poze w, nou pa konnen. E youn nan bagay ti dam ki te rele a di, li di swa avan sa rive te gen yon semèn ke ou te gen pwoblèm avèk madanm ou, oswa li te zanmi n nan travay li genlè gen kèk ti bagay ke madam nan te konn pataje avèk li, swa ke sa te konn rive menm kwenntalut li ki kase, yon seri. Èske sa yo te egziste vrèman? Ok. M ap di w pou pa fè kwenntalut la, m kontan kesyon sa a, men kwenntalut li. Pran ben kamera a byen, m ap montre nou kwenntalut li, ti dam nan di l kase a. Eskize m. Ya. Montre nou. Gade byen, nou se jounalis, nou konn bagay yo. Nela Jean Baptiste. Men kwenntalut li. Men prèv la, mete l devan kamera a pou tout moun ka wè. Nela Jean Baptiste. Men prèv kwenntalut yo di k kase a. Yes. Men ni. Ok. Kwenntalut pa kase. Sètadi, nan fwaye toujou konn gen ti fache. M te ka fache a madanm mwen, l malalèz, ou konnen fi ap toujou esplike. Yeah. Men, on pa t on fache ki te menm dire menm on bon katrèdtan. Pase depi lè l rive nan travay la, l tou rele m. Semèn lè l te nan kont avè, li te fache avè m nan, se lè sa li te nan, li t ap travay maten. Pase de touno travay la ye. Se on de semèn maten, de semèn nan nwit. E konsa l travay. Men nan dimanch la, se on lè l t al mete apa. Yo te rele l pou l al mete apa nan travay la. Pase travay la, nan kontra l pa fòmile ke l travay jou dimanch. Yo mete l ka met lè sa apa. Li men se volonte l, si l pa vle, l pa ka ale. Ou pa konprann? Li te ale. Ya, jiskavan, m pa, w ap, Gen enfòmasyon, gen enfòmasyon k ap sikile ki di ke travay Nelia Jean Baptiste kote li t ap travay la, Nela Jean Baptiste kote li t ap travay la, te mande w toudabò pou yo te an kontak ak fanmi an. Non, travay la pa mande m. Travay la pa mande m pou l an kontak. E si jou travay la mande m pou l an kontak ak fanmi an, m ap bay li. Èske ou menm, aprè lanmò a la, ou deja antre an kontak avèk fanmi Wi, si m vle m ka montre nou mesaj, menm rad antèman m ap achte, sè a k ap chwazi l di men sa pou m pran. Ok. Yes. Papa l, m ka montre nou men telefòn li. Papa l tou, se mwen menm y ap fè tout efò pou yo te, pou m ka fè antèman an. Mwen menm m t al nan travay la paske se nan travay la l ap travay, se dwa travay la. Depi yon moun ap travay nan travay la pou l ede moun nan. Mwen menm ale avèk papye mòg la ban mwen konbyen pri travay la ap bay. Pou pri antèman ap koute m. M ale avèk fòmilè a bay travay la pou travay la wè sa l ka fè. Men m pa al mande travay la kòb. Paske yo bay manzè yon kontra nan travay la, m potko janm wè l kote y al kay notè avè l, yo siyen kontra a ba li. Ok, se sa. Paske pou n rive la, pou n rive la, gen enfòmasyon k ap sikile ki di ke ou t al dèyè kòb jisteman pou te ka fè planifikasyon avè travay lan, m pa konnen kòman sa ye. Eksplike moun yo, paske gen moun k ap tande la, ki premye nosyon ke moun yo tande an, m ta renmen antanke ou menm pou di kisa ke w panse de sa. Èske ou menm ou te wè chèf travay la, pou t ale pou planifye antèman oubyen pou t ale pou planifye pou mennaj ou oubyen madanm ou? Men kijan, m pase nan travay la 2 fwa. Premye fwa m pase, m al anose ke madanm mwen mouri, l t ap travay la. Pase nan travay la w pase? Nan ki jou ou pase? Nan menm jou ke l mouri an? M te pase nan, non, m pase nan lendi. Ok, nan lendi. Nan lendi, m ale nan municipalidad mande èd, paske w konnen isi pou peye plas antèman, m al mande èd nan municipalidad. M al mande, depi m soti nan municipalidad, yo di m, fòk m pase nan travay la pou FUNASA. Mwen m al nan travay la pou m asiste ke si yo peye tout pozisyon pou manzè. Travay la, manzè gen 6 mwa, 6 mwa ap travay nan yon kontra. 6 mwa. 6 mwa ap travay, yo ba l yon kontra 3 mwa. Wè mechanste yo fè l. Ok. Ok. Wè, yo fè l travay 3 mwa gratis. Sètadi kontra sa a pa t janm siyen nan notè? Nan notè, se akoz. Èske w gen kontra avè w la? W pa gen kontra avè w? M gen foto kontra, paske yo pa t janm voye l ba li. M ap di nou, yo voye kontra ba li paske yo te mete l an karantèn. Te gon moun kote l ap travay nan machin li an ki gen kowona, yo pou ris, yo mete l an karantèn pou l pa vin nan travay la. Yo di aprè 15 jou y ap rele l. Yo pa menm rele l sou 15 jou, yo gentan rele l sou 10 a 13 jou. Youn nan bagay ke n ap ajoute, si kontra pa siyen nan notè, sa vle di yo pa peye okenn kotizasyon. Yo pa peye okenn oto, okenn anyen pou manzè. Yo pa peye. Depi yon kontra pa siyen nan notè, sètadi, ann di sa pa rele kontra. Sa se yon, sa se yon antant ki fèt antre moun k ap travay la ansanm avèk konpayi de travay la. Men sa se yon abi tou. Sa se yon abi. Nou pral rive la. Ann kontinye. Lè sa, mwen menm pase nan travay la, nan maten, m di sa, travay la mande m, li di m fò m vin a papye kote m ap fè mòg la, tan depans la. Mwen menm m al nan mòg la. San yo poko remèt mwen kò a, m gentan analize mò a, m di kyèt, jou yo remèt mwen kò a pou m pa nan tèlman kouri. Ou konnen isi lè w pa marye a yon moun, gen anpil demach pou fè avan yo ba w kò. M ap montre nou tout papye karabinero ban mwen, se m ale nan fiskalizasyon la, se li m ap tann ki pou voye yon repons ban mwen la. M t al kote dèyè mò a deja, yo di m m pa fanmi n, m pa marye avè l. Si l te gen menm yon fanmi n pwòch li isi, yo t ap ban m kò a. Kounye a yo voye m nan fiskalizasyon, m al nan fiskalizasyon, fiskalizasyon di m al nan pòs karabinero al dèyè yon papye. Men papye a la. Papye sa a, se ki papye l ye, ki sa w pral fè avè l? Ki sètifye pou m al nan pou fiskalizasyon ban m yon papye pou m ka al dèyè kò a. Ok. Pou fè antèman an? Pou m fè antèman. Men mwen menm m al nan travay la avèk papye mòg la pou l ka sètifye men konbyen kòb m ap depanse mwen menm pou m fè antèman an. Ok. La ankò, la ankò gen de bagay ke non sèlman moun k ap swiv emisyon espesyal sa a ta anvi konnen e nou menm tou l ap enpòtan. E kòman yo di y ap livre w kò sa a? Y ap di, y ap di kòman Nela Jean Baptiste mouri oubyen oubyen y ap livre w kò a aprè y ap bay rezilta kòman l mouri? Non, sètadi. Kilè yo di y ap bay otopsi an? Rezilta otopsi an? Rezilta otopsi a, se le moman ke lè fiskalizasyon ban m otorizasyon pou m al dèyè l la. Pou al dèyè kò a, y ap tou ba ou rezilta? Rezilta. Paske yè m t ale kote kò a ye a, yo di m pa fanmi pwòch li. Yo mande kiyès ki fanmi pwòch li. M di se mwen menm ki mari l. Yo di non ou pa marye. Èske l pa gen yon tonton, yon kouzen ki pwòch li isi? Byen. Ou pa konprann? Jis avan nou kontinye, gen yon kesyon ke nou, piske ti dam ou te avè l la, li gen abitid malad, bon, nòmalman ou plizoumwen gen yon ide de malad la, paske ou di se kesyon bagay mistik. E chak sa, chak fwa malad sa konn pran, bon, kisa nou konn fè pou li? Ok, m ap di w, se mwen k viv avè l, fanmi n ka di w. Lè maladi sa pran l, se yon bann flèm l ap voye. Premye sa pou w fè, fòk ou met tèt li wo. Lakay la, lè l ap dòmi, l gen 2 zorye l met anba tèt li. Se a 2 zorye pase fò tèt li wo. Fò w ka kenbe l pou w mete l pou l fin voye flèm nan. Kou l fin maladi a kite l, li pèd konesans. Li pa gen, li pa konn anyen. Li pa konn anyen. Se konsa. Men, pa t gen mizanplas ki fèt lè maladi sa pran nan, m pa t la. Si m te la, li te ka pa t mouri tou. Ou pa konprann? Paske mwen menm m konn kijan lè maladi a pran. Sèl tou, lè moman m rive lakay li a, m di sè a, èske lè maladi a, paske se premye fwa m rive m jwenn li konsa nan eta sa. Lè m rele sè l la ki an Frans, m di sè a, èske, m bay sè a apèl videyo. M di l, èske konsa li konn ye? Li di m kite l fè yon ti tan toujou. Mwen, tèt mwen choke, ou konnen gason nou ye, nou pa premye fwa ou rive nan yon kay konsa. Paske maladi a konn pran, li pa konn fè tout tan sa yo avè l. Lè li kanpe konsa pou m vin jwenn li konsa, bouch li sere, epi ni je l kale. M di kyèt. Mwen, m pa konnen, m s on nèg e premye fwa m ap viv nan kay a fi m, moun poko mouri devan m. Ou pa konprann? M rive nan moman an, gade m jwenn li konsa. Lè m jwenn li konsa, m rele sè a sou apèl videyo. Premye te sa, sè a gwo vant, m pa vle, m pa. Ou pa vle choke l. Choke l. M di l, maladi a pran li la, nan, m pa t la. Li rele Nancy Jean Baptiste. Sè a rele Nancy Jean Baptiste. M di Nan, m pa t la non cheri, m vini m jwenn li la pran maladi a, èske l konn konsa? M di men, li di m ba l apèl videyo, li di m wi bee, kite l fè yon ti tan. Kite l fè yon ti tan pou w wè bagay. Lè, lè, lè m pral di sè a l mouri, m pa menm di sè a l mouri non, m rele mari sè a, paske l gwo vant ou pa ka lage yon nouvèl konsa. M rele sè a, frè a antanke, e mari a antanke gason, m di l men sa pou l al fè pou sè Nela, Nela mouri. C'est tout. Ya, aprè sa n ap avanse, youn nan bagay ke m ta renmen ou eklèsi moun yo, paske e ti dam ki te fè apèl la, youn nan bagay ke l te souliye, nou te pase nan travay la, sa ke nou t al reklame lajan dènye mwa travay e demwazèl la. Èske se yon enfòmasyon ki sètifye? Non, m pa al, Se konsa, m pa al reklame dènye, m pa ka, m konnen yo pa t ap ban m lajan an, m pa gen pitit avè l, m pa marye. Sof ke m vin a, premye fwa a m al avèti travay la, m di Nela t ap travay la, l mouri, premye fwa. Dezyèm fwa, yo, lè yo mande m papye a, m di kèt, se fòk nou jwenn. M a wè jiskaprezan, mòg la poko konn kilè m ap fè antèman paske yo poko remèt mwen kò a. Paske mòg la ban m yon bilan ke konbe kòb m ap depanse pou antèman an. Ou pa konprann? Li ban m yon bilan konbe kòb m ap depanse pou antèman an. Mwen menm ale, men travay la gen kopi papye yo nan men l, tout papye yo. Men travay la pa mande m pou l pale a fanmi l. M ap peze sou sa, travay la pa mande pou m pale a fanmi l. Kilè fanmi Nela Jean Baptiste vin arive konnen ke Nela mouri? Mennaj ou oubyen madanm ou mouri? Depi menm jou a. M rele sè a, sè a rele papa. Kounye a, m gen yon zanmi m, lè m ap pale a papa, li lage pawòl la nan kòf papa. M rele manman m, m rele tout moun. Men depi menm jou a. Depi sa poko, yo poko menm leve kò a, al lòt kote m di Nela mouri. Di nou non. E gon deklarasyon ki fèt yè swa ankò pou m pa di gen yon enfòmasyon ki pase atravè de ti kout videyo sa, paske fò n dekòtike bagay yo pou tout moun konprann sa k ap di an, pou tout moun tande byen. Se pa kesyon de radyo ap kreye oubyen ke mwen menm antanke Mèt Amerika ki t ap prezante ti dam nan ap kreye. Sa fè nou fè tout moun tande l a zòrèy yo. Nou pa kreye okenn nouvèl, oke, jan l ye an nou lage l konsa. E di nou, nòmalman ti dam nan di ke Nela konn gen de moman trè douloure, l konn soufri anpil. Di nou yon ti detay sou sa. Bon, Kisa w ka opine sou sa ti dam nan di an pa rapò a ou menm ki mennaj li, ou menm ki konn viv a Nerla? Bon, sa a m pa ka bay repons paske mwen m pa viv yo. Ok. M pa viv yo. Paske l di ke li konn ap soufri ansanm avè w. Èske se vre? Kijan, nan ki sans soufri a? Nan sans soufri ke, tankou, m pa konnen ti jalou konn ap fèt, ti bagay konn ap met pye atè, tou sa, konn gen ti diskisyon. Èske antre nou menm konn gen ti bagay sa yo? Non. Tou ka toujou gen ti fache, men a kesyon de jalouzi. M gen 6 an a yon fi, m sot Ayiti avè w. Li pa konn pale espanyòl. Madanm mwen pa konn pale espanyòl. Li nan travay la, tout sa l ap fè, se yon moun ki pou tradui pou li. Li pa konn pale espanyòl. Ki jalouzi m pral fè? Si pou madanm mwen soti, se pa travay l al travay, lè l vini se lakay li l al ye. Si pou m soti m pral nan yon fèt m ansanm avè l. Li pa yon moun ki konn pati san mwen. Se sa k fè yo rele l chemizèt mwen. Depi Ayiti m konsa. M te gen yon ti moto, m pa janm pa wè l pa dèyè moto m. Kote m ye, m ye. Se sa fè w wè nèg yo te toujou rele m isi, m rete a fanm. Konbyen tan n gen ansanm? Konbyen tan n te gen ansanm? Nou gen 6 an ansanm. 6 an. Paske nou renmen depi Ayiti e nou fè 3 zan renmen Ayiti, nou vin gen, nou pral gen 3 zan, nou ta pral gen 3 zan la, Chili la. Ok. Apre sa, e Mèt American, youn nan kesyon ke nou ta renmen e konfrè nou ki se mari Nelia e eklèsi. Pase gen yon videyo ki deja, sitou pa rapò avèk yon bann apwòch ke demwazèl la fè, ki ta fè konprann ke lòske nou te ale nan travay kote ti dam nan t ap travay la, te gen yon moun ki te akonpanye w kòmkwa ki ta reprezante papa Nelia. Èske. Woy ok. Sa, pa gen pyès moun ki prezante. Pase Nela pa gen papa isi. Papa Nela, manman Nela konfye m, se yon moun yo konfye anpil. Se lòm yo, yo ka chanje a nenpòt kèl moman. Men se moun yo konfye m anpil. Pase se mwen k fanmi Nela isi. Se 2 pitit manman an genyen. Se mwen yo konfye. Pa gen moun k ale. Nou pa ale sou non papa Nela. Ki prèv nou ta pral gen pou nou bay kòm ki pyès nou ta pral gen pou nou bay ki gen menm sinyati avè l ki pral pwouve se papa l li ye mesye? Hein? Ki prèv nou pral genyen? Sa a nou pa ka genyen. Bon mwen menm ki mari l m pa marye avè l li pa pot sinyati m. Ki prèv? Sof ke m al fè òdonans la nan travay la m al moutre ke li t ap travay l ap viv avè m. E madanm mwen ye se dwa m konn kote l ap travay. Se dwa m pou m ale paske a pri l ye a m pa m pap travay mesye nan moman sa m pap travay ki ki bagay m kisa m pral reponn m al mande travay la èd li nan yon fason travay la ap di m yon bagay ki trè legal li di m pote papye lè m ap mòg la ba li konbyen kòb m ap depanse se ou mande m li m pote l ba ou se pa sa si w mande m li m pote l ba ou paske w pa peye pyès founasa pou li si l te mouri yo te ka fè antèman sou founasa l. Ou pa peye pyès pozisyon pou li, kote yo pral fè antèman? Sètadi se travay la k pou èd. Si travay la li menm li gen yon èd patikilyè yo vle bay fanmi an, lè sa l ta pral jwenn avè m ki reprezante kòm yon moun ki avè l isi, ki ta pral vin mande m pou yo mete an kontak avèk fanmi an. Ou pa konprann? E travay la pou l mete l an kontak a fanmi an, m ta fè fanmi an voye pyès yo bon mwen epi m ta pran akdenesans ni la, kanè ni la pou m moutre l tout sètifye kote non papa l, non manman l ekri nan akdenesans li, si y ap fè yon jès avè yo pou yo bay tout manman a papa pou yo wè non moun y ap fè transfè a. Si pa egzanp yo t ap fè yon èd a fanmi an, ke yo wè tout bagay yo sètifye, m pa ta fè bagay nan fè nwa. Paske m t ap ba yo tout prèv nèt. Paske kot moun yo ap viv se lakay mwen. Vle ou pa fò m al Ayiti. Hein? Manman m Ayiti, papa m Ayiti, frè m gen tout moun mwen Ayiti. Vle ou pa m pa ka vin Chili pou m mawon. Fòk m al Ayiti. Si m ap fè yon bagay fò m fè l nan transparan pou tout moun wè. Si travay la mande èd y ap bay paran an, m ap fè yo pale a paran an, m ap ba yo papye, m ap fè papa yo, papa m gen kontak avè l, ni sè, ni manman, y ap voye pyès yo, y ap voye kat elektoral yo bon mwen, m ap pran akdenesans Nelak lakay mwen an, m ap pote l ba yo pou yo wè kot non papa a ekri nan akdenesans li, jan sinyati a ye, si y ap fè yon èd ki yo pou yo fè l. Ok. Ok, gon kesyon m ta renmen poze w. E tou dabò, ou di n ke Nella Jean Baptiste genyen 6 mwa nan travay sa kote l t ap travay la, pa vre? Wi, l antre fevriye ladan l. Ok. Depi fevriye sa, èske travay la pa janm rele w menm nenpòt jou, m pa konnen lè w konn nan travay ou tou, lè w al travay pou yo di w ke Nella Jean Baptiste pa egzanp, te gon ti pwoblèm, gon malèz ki pran l, kòman sa? Yo pa janm rele w depi espas de tan sa jiska rive, jiska dat? Non, yo pa janm rele m. Yo pa janm rele m. Travay sa poko janm rele m yon jou. Paske m konn pase devan travay la, lè Nela bliye yon bagay lakay la, l rele m, m pote l ba li paske travay la pa lwen. M konn pot bagay ba li manje, m konn pote ba li nan travay la. Men ti malèz, ti maladi sa, maladi sa ke l konn gen, ki konn pran l lan, li pa janm pran l nan travay la tou, kòman l konn ye? Si l pran l travay la, m pa konn. Si travay la konnen, m kenbe l sekrè. Men yo poko janm rele m pou yo di m, men Nela gon malalèz pou m vin dèyè l antanke moun ki pwòch li. Yo poko janm rele m. Sa a, mwen m ap di ba yo jan l ye a, yo poko janm rele m. Toudabò, Mwen menm m antre nan travay sa a, se avanzyè. Akoz m te toujou konn travay la. M konn e la nan zòn nan m rete, m te toujou konn ap pase devan l. Men m antre anndan ofisin travay sa a. M pa konn si se ofisin li kote yo t al resevwa nou an. M antre ladan l, se lendi avèk yè mèkredi a. M antre andan l. Apre sa, m pa konn anyen ankò. Nòmalman, m panse kounya la, mò a nan men Leta. Yo dwe pase l yon egzamen pou revele nòmalman kòman, kisa ki rive l, ki fè. Èske yo ba w yon delè? Se sa, otopsi an. Otopsi an, y ap fè otopsi an, jisteman. Otopsi a, pou mwen menm, nan panse m, otopsi a gentan fini. Sèlman se otorizasyon fiskalizasyon y ap tann pou yo ban m mò a. Paske se sa, se papye sa y ap tann nan men m. Ok, papye sa kounye a la, se ki kote nan ki enstans ke yo menm yo di w pou ale? Nan fiskalizasyon, pa vre? M gentan ale deja, m depoze papye m, yo di y ap rele m pou yo ban mwen ant jodi a, m wè yo poko voye l, ant demen si Dye ve. Se 2 jou sa yo te ban mwen. Ok. Pou y ap voye l sou email mwen, ou di mwen si yo rele m. Ok. M bay tout enfòmasyon, tout bagay nèt. Pou moun k ap swiv live lan, k ap mande kisa ke ti dam sa li menm li te genyen, e n ap swiv Radio Alliance Inter, e nou gen 5 è e 30 minit. Se yon emisyon espesyal k ap fèt a lokazyon ke nòmalman pou n kapab mete yon ti ajisteman a enfòmasyon jisteman ki sou radyo a, ke nòmalman yon konpayi travay, yon ayisyèn ki t ap travay nan yon konpayi anndan Chili, ebyen, ki se Nerla Jean Baptiste, arive mouri anndan peyi Chili jisteman. Pa gen okenn moun jiskaprezan ki ka di men nan ki kondisyon Nerla Jean Baptiste mouri. E mennaj Nerla Jean Baptiste tan poko non plis pa ka di nan ki kondisyon Nerla Jean Baptiste mouri. Ok, m ap di w yon bagay. Ti dam nan di Nela pa mouri nan kowona. Èske l jwenn yon tès medikal ki di ke l pa gen kowona? Sa a, fò nou ret sou li tou. Paske ou te mande l, jounalis la mande l, èske l gen kowona? Li di non, l pa gen kowona. Èske w se medsen an? Pou konnen ke l pa gen kowona. Menm mwen menm tou k ap pale avè nou, m pa ka konnen. Paske e madanm mwen li ye, m te dòmi sou kabann avè l. E sa k fè nou oblije tann egzamen. Egzamen an avan analiz, yon seri de bagay. Men mwen menm vin klarifye tout sa ti dam nan di, ki pa vrè. Kwenntalout la ki di, ki kase a. Men kwenntalout la, men non Nela Jean Baptiste ladan l. Non Nela Jean Baptiste, li di k kase a. Men papye l di m lapolis m pa t la, se mwen ki siyen tout papye, si m pa t siyen, yo pa ta ka leve kò a. A kwenntalout mwen, lout mwen sou yo, tout nòmal. Men papye pòs karabinero a ban mwen pou m al nan fiskalizasyon tout la, nan djakèt mwen, m ka pran yo m moutre. Paske mwen m ap fè bagay yo klè. Se yon nèg konsa m ye. Men papye. Ok, pa bliye w ap swiv Radio Alens Inter, e nan minit kote ke nòmalman Walkens. So karabinero sou li. So sa, moun pap ka jwenn. Papye sa, se ki papye li ye? E pòs karabinero ban mwen yo pou m al nan fiskalizasyon. M gentan ba li nan fiskalizasyon, yo pran tout enfòmasyon yo t ap pran ladann nan. Kounye a, se repons e fiskalizasyon m ap tann. Si yo di, se yo rele m, yo voye l sou email mwen. Depi maten m ap tcheke email mwen, m pa ka jwenn li. Yo poko voye l. Men m ap tann demen si Dye ve, si yo pa voye l, m pa konn a ki lè. Vè 2 zè yo m ap gentan anba a. Pase m ap tann antre espas midi, pase fiskalizasyon e tou pre m li ye. La nan San Joaquin nan, mwen m rete la nan, non, fiskalizasyon nan San Miguel, mwen m rete nan San Joaquin. Li pa lwen avè m, m ap annik pran yon bisiklèt, m ale. Ki opinyon pa w, ki opinyon pa w antanke sa nòmalman madanm ou konn ap di konpayi de travay sa ki rele yèswa? Konsènan de ti kont li konn gen avè w. Ou twouve sa ra pa egzanp pou yon moun, pa egzanp li gen 6, 5 oubyen 3 mwa, rekonèt madanm ou, swa ke pou madanm ou gen t ap bay de deklarasyon? Mwen menm m pa konn ti dam nan. M pa konn ti dam nan. E madanm mwen, tout zanmi m genyen, li difisil pou m pa zanmi avè l. Ou pou konprann? Madanm mwen se yon moun ki trè alèz. Li yon zanmi a yon moun, m zanmi avè l. Ou pa konprann? M se yon moun ki alèz. Mwen menm m pa konn ti dam nan. Sa, fi a fi ka toujou pale, l ka di a m pa alèz a mari m. Men mwen m pa ka di w ki konvèsasyon yo gen plis pou yo ta oblije w a fè de echanj pawòl. Sa, se ti dam nan avèk mò a k konnen. Sa mwen m pa ka di w li vre. Byen. Ann tounen sou. Paske pifò zanmi madanm mwen gen isi, li difisil pou m pa byen avè yo. E si l gon zanmi sekrè, m pa konnen li. Ann tounen sou kesyon. Paske l pa janm met kòd sou telefòn li. M pa gen kòd sou telefòn mwen, l pa gen kòd sou telefòn li. Ann rete sou kesyon lopital la. Èske se nou ki mande lopital la pou l ede nou oubyen lopital la ki pwopoze nou sa? Nan ki sans ede a? E pou ede nou avèk kesyon antèman an, èske se lopital la ki pwopoze nou? Paske nòmalman, m panse gen bagay ke lopital la bezwen klè avè nou. Si yo pa peye enpozisyon pou demwazèl la, yo pa fè yon seri de bagay pou yo, ke yo te sipoze fè. M panse nòmalman, pwopoze w pou yo ede w nan yon sans, m panse sa ka nan tèt yo se kèk bagay yo ap eseye kouvri, kèk bagay yo pa vle bagay la rive yon ti kras lwen paske si ti dam nan gon kontra li t ap travay avèk lopital la, non sèlman yo ba l kontra, yo pa al siyen nan notè. Non, li t ap travay avèk konpayi an, se pa yon lopital non. Avèk konpayi a. Premyeman, yo ba l kontra, yo pa fè l siyen nan notè ki se, ki pa nòmal. Kontra vin yon kontra m ta di ki pa legal. Ki pa legal. Ki pa legal. Èske, selon li menm tou, kisa ou konprann de sa? Èske madanm ou tou dabò, yo konn, kòman sa? Eksplike nou kisa ou konprann de sa ke konpayi an te vle fè an, pou di w ke l ap ede w fè swit nesesè yo. Èske yo pa t vle leta konnen bagay la? Se kòman leta fè konnen tou? Paske gen moun ki fenk vin anba live lan ki ta renmen konnen sa. Ok, te m di w. Leta. Èske konpayi an te vle pa egzanp menm kote ti dam nan mouri, kòm se lakay ou, li te vle ke nòmalman pou te ka jere tout dosye avè yo epi de manyè aske leta pa rive fè swit nesesè oubyen swit legal? Non, m p ap bay manti. Travay la pa kontakte m. Li pa kontakte m. Travay la pa kontakte m, mesye. Se mwen k al kontakte travay la. Travay la pa kontakte m. Mwen menm, se mwen k al kontakte travay la paske m konnen, paske depi lè yo voye kontra a, mesye, m gen foto kontra a, kontra a pa gen lout travay la sou li. Depi lè m wè sa, m di kèt, yo jwe yon jwèt. M konnen espanyòl nou pa anpil, nou vin nan peyi a, y ap manipile nou. Epi m di kèt, sa, m fon mwen menm antanke yon nèg ki te pase lekòl, m fè filozofi m mache. M di, wè kontra sa yo bay madanm mwen an, yo ba li l paske yo mete l an karantèn nan. Si l gen kowona, pou l pa di se nan travay la, pou travay la pa antrave. Pou si l di nan travay la, pou travay la pa antrave. Kontra ki pa siyen devan notè an? Siyen sou telefòn yo voye l ba li. Sou telefòn. E madanm mwen pa siyen l. Se pandan l lakay la yo voye l. Menm lè yo voye l, men telefòn sa a pa la. Menm lè yo voye l, yo te di l konsa, se li k pou al siyen kay notè. Nan ki AFPP l ye? Nan ki sa l siyen? E madanm mwen pa t ap travay. Madanm mwen te gen yon kanè, sa k fè l gen kanè a? Se pa yon koutwazi yon zanmi m te gen ki ba li l pou mwen. Ki ba l yon kontra, ki fè l te gen kanè. W ap gad viza l soti la, se yon lòt zanmi ankò ki fè l kado paske l pa t ap travay. Se mwen ki t yon sèl k ap travay, se yon lòt zanmi ankò, patnè m, fè ba l yon kontra pou mwen. W ap wè viza l soti la, viza lakay la la, m sot peye tout bagay nèt. M peye yo, men n vin mouri. Sa, e travay la pa t, men madanm mwen pa t gen yon kontra ki sètifye k al kay notè. Sa, si l t al kay notè, m t ap konnen. Paske kontra sou telefòn yo te voye l ba li. E pa menm voye plizyè paj non, yon sèl paj yo voye. E li pa gen lout travay la. Lè m ap bat pou m aktive l, yo di pou m aktive l, pou m al enskri l nan FUNASA bay, li pa gen lout travay la. Kijan m pral fè aktive l? Bon, m panse se youn nan konsèy n ap tou pwofite bay Ayisyen k ap gade live yo. Avan nou siyen yon papye mezanmi nou li l. Sa e pwoblèm anpil Ayisyen genyen. Avan nou dakò yon kontra fò nou gade sa k nan kontra a. Si yo pa konprann li tou, mieux vaut que yo rele yon moun, yon lòt Ayisyen. Ki pale espanyòl, paske anpil Ayisyen sibi nan sans sa, e travay yo fè anpil abi paske Ayisyen renmen siyen papye san ke yo pa li papye a, san ke yo pa konprann paske blan p ap dòmi, chilyen an p ap dòmi, e sa k fè gen anpil bagay ki rive nou, gen de avantaj ke nou te ka jwenn, epi lefè ke nou te angaje nou mal sa fè gen anpil Opòtinite ke nou pèdi. Avanse non, madam. Ok, e pou n avanse, e byen ke lòt konfrè an e sou plato an, nou pa ka kite l pase inapèsi, e nou ta anvi l di nou ankò, se kiyès ou ye? Ou son, ou se vwazen konfrè an ki gen madanm li ki mouri an, oubyen mennaj li ki mouri an, oubyen se kiyès ou ye? Di nou. Oubyen se zanmi kiyès ou ye? Paske moun k ap gade w ta renmen konnen kiyès ou ye jisteman. Ok, dakò. E mwen se zanmi w depi Ayiti. Anfèt, nou soti Ayiti ansanm menm kote e nou vin isit. Pou sa m pa ka di ke nou viv menm kote kòmsi jiskaprezan, se paske w konnen kòman isit ye. Sa vle di nou vin separe, men nou p ap viv twò lwen pase sa. Paske lè m te vin aprann, lè m te vin aprann konnen bagay la, m pa kwè m te pran 10 minit pou m te rive. Mwen pa t pran 10 minit pou m te rive. Sof ke sèl sa mwen ta vle di, anfèt, tout bagay yo, yo nan men sèvis medikal legal yo. Ok, exactly. Nou jis ap tann, dè ke yo rele Baby, yo ba li ki papye, dènye papye ke li rete a, anfèt se lè sa a li menm li pral konnen pa ki mwayen oubyen kisa ki lakoz ti dam nan li mouri. Ok. Ok, men tou dabò, èske w ap viv nan menm lokalite, ou t ap viv nan menm lokalite ak Nella Jean Baptiste ki se ayisyèn sa ki mouri anndan peyi Chili a, oubyen w ap viv nan lòt lye kòman sa? Di nou, ki kote w t ap viv ou menm? Ki kote w ap viv ou menm? Nou p ap viv twò lwen isit, e ni Ayiti tou. Men n ap viv nou isit Chili la, nou t ap viv nan menm lye, kòman pou wè konpòtman? Menm lye, menm lye, menm lye. Ok, di nou, antanke moun pa egzanp ki la avè nou tou, kòman ou konn wè konpòtman e mennaj Nella Jean Baptiste ki arive pèdi lavi l avèk Nella Jean Baptiste? Kòman konpòtman moun sa yo konn ye? Monchè, pandan tan ke yo gen ansanm nan, soti depi Ayiti pou rive isit, yo pa t de moun ki t ap viv pli mal pase sa. Imajine anviwon 6 an ansanm, sa vle di si te konn gen yon dekadans oubyen yon bagay kèlkonk, panse ke relasyon an li te ka kraze deja. Ou pa konn janm wè ke gon ti kont antre yo menm, ke. Non, pa fasil. Sa ka rive, m kapab viv avèk ou la, epi nou fè yon ti diskisyon, nou pale. Nou pale kòmsi ke ou fè m yon bagay ki pa bon, a tèl bagay pa bon, bagay sa yo, epi yon ti tan aprè, nou rekòmanse ankò. Alò se te konsa yo te toujou konn ap viv. Men nòmalman nou pa gen fanmi Nela ki te pwòch nou ki t ap viv avè nou paske ti dam nan di swa l gen 2 kouzen ki te abite tou prè a, èske sa pa vrè? Bon, kite m di w tou, nou gen kouzen k ap viv nan menm komin nan. Ok. Kouzen Nela Jean Baptiste oubyen kouzen kouzen pa w? M gen kouzen Nela Jean Baptiste ki pa gen menm sinyati avè l paske manman Nela pa e pot sinyati papa l paske papa manman Nela marye a yon lòt fi, ou konnen an Ayiti ki lwa k genyen. Men n gen kouzen n k ap viv isi ki m ka di w kay mwen la avèk distans lari a m pa konn si nou konn San Wakin nan byen m pa konn si nou konn San Wakin nan byen mwen m ap viv nan yon milye avèk plas Bogota ki isit prèske ki la e ou mèt di Santiago ou konnen kouzen an rete la men kouzen souvan nou lakay li n ap fè tchip nou la n ale kouzen an gen kouzin li e madanm li konn fè fritay souvan n al achte fritay la pase tout moun konnen vi nou pa gen moun ki pa konn vi m m se yon nèg mwen menm tout nèg se lakay mwen yo ye pase m se yon nèg ki vrèman atire moun jan w wè m ye a m ap pale nan mikwo a si w avè m tou e konsa m toujou pale m se yon nèg moral mwen toujou wo. M pa janm reyaji de fason k mal a moun. Se sa fè m toujou gen souri sou lèv mwen lè yon moun ap pale avè m, m pale avè w. Ou fè m yon bagay m di w m pa renmen sa w fè m nan non baz. Nou p ap fè l ankò patnè m. Nou fini. Si w te wè m te la, ou p ap fè m ni yon dezyèm fwa. M toujou se yon nèg ki atire moun sou mwen. E se sa k fè m gen kouraj ki fè m vin devan mikwo a la pou m parèt vizaj mwen. M pa rele nan telefòn menm jan a ti dam nan rele nan telefòn n ap pale a non. M vini ak kouraj mwen, ak tout fòs mwen, ak tout sanfwa m pou m vin pale pou m esplike akizasyon sa ti dam nan fè a pandan m pa rekonèt li. Mwen menm mande m moun nan m pa konnen w. Ou pa konn vin lakay mwen. Si w te konn vin lakay mwen fò m te wè w. Paske m gen 3 mwa m p ap travay. Si w te konn vini m t ap wè w paske m te rete yon lòt kote m vini m fèk vini nan kay la. Vini m vin nan kay la la m pral sou 3 mwa e 3 mwa m pral gen 3 mwa nan kay la la. Pase madanm mwen yo lè yo ba l kontra m te fèk vin nan kay la. Ti dam nan pa konnen. Kote m te rete a ou pa t konnen. Madanm mwen pa t ap travay. Ou pa t konnen, ou pa t konn vin lakay mwen. Ou pa ka konn ki vi m te gen a madanm mwen pou w ap annik di w ap fè di sesi m te nan kont, m te nan bagay. Ou pa konprann? E se sa k fè mwen menm m ap tann yo ban m kò a, yo ban m tout rezilta yo pou m ka rive lajistis kote m vle rive a ti dam nan ki mete imaj mwen an je. Jis avan ke, jis avan ke nòmalman e nou fini, paske fò n fini kanmenm, nou pa ka kenbe. Lè ke nòmalman ou rele fanmiy Nella Jean Baptiste, ki reyaksyon yo gen, yo te gen anvè ou menm lò ke ou ba yo nouvèl sa? Lè m ba yo nouvèl la, yo pa gen pyès move reyaksyon. Manman Nella, pase m pa pale avè yo, m pa fè vòs avè yo, pase se yon papa yo, yon granmoun li ye, l pa tèlman bagay, se apèl dirèk. Lè m rele, m pale a manman l, ni sè l, yo te konnen Nella malad men yo pa t atann si se konsa l t ap mouri. Paske nou te gentan pwograme pou n al Ayiti. M te di si se maladi mistik li ye, vle ou pa m pa ka pa jwenn gerizon. Paske m ap sot ak kòb m pral Ayiti fò m jwenn gerizon. Se sa m te di. Mwa jen si Dye vle, mwa apre mwa sa te fini paske se nou ta pral an desanm sa la wi, m te gentan pwograme m pral an desanm, se pa koz karantèn nan m pa al travay, m di nou p ap ka ale. M gentan mete mwa jen si Dye vle, vle ou pa m pral Ayiti. Avè l. M di travay la te mèt pa ba l vakans, te mèt pa ba li, li mèt pèdi travay la lè l vini l a jwenn yon lòt travay. Se sa m te di. Ok, m panse ke nou sipoze fini. Paran, se pou paran, mwen menm si nou vle m ka sètifye nou la, m ka rele sè l la, mete l live avè nou la tou si nou vle, pou sè l pale l ka esplike w kijan Nela, mwen a Nela t ap viv. Paske l ap viv an Frans, nan moman sa tou l ka ap dòmi kot telefòn, si nou vle m ka rele l sa pral depan de volonte nou nou menm. Non. Ok, gon dènye bagay la, e sou menm tès sa. Ti dam ki rele yè swa lan, li di n ke travay lan ta renmen aktyèlman pou yo an kontak a fanmi an. Travay la pa ka di pou l an kontak a fanmi an san l pa kontakte m. Se a lòt moun pou l ap di sa. Se mwen ki parèt devan w. Si travay la bezwen konn enfòmasyon de mwen, w pral lakay mwen, w ap di m pou w an kontak a fanmi an. Epi m ap mete w an kontak a fanmi an. Men se pa yon moun k ap sou radyo k ap di travay la bezwen, w ap bay yon nimewo pou travay la. Epi gen plizyè moun k al devan w. Si w travay la bezwen yon prèv ki fòmèl, w ap di, m bezwen an kontak a fanmi Nela, kijan w ap fè m pa ou vin ou vini avèk papye ke Nela mouri, ou bezwen fè antèman l. Li t ap travay avè w, oke, ou pa fanmi dirèk li, ou t ap viv avè l paske isi gen lwa, si w pa marye a moun, yo pa rekonèt ou. Si travay la bezwen tout enfòmasyon sa, w ap di m li, se pa yon Ayisyen ki nan yon travay, yon Ayisyèn ki nan yon travay, ki pou ap voye moute tanke Ayisyen parèy mwen. Si yo te bezwen delege w, w t ap vin kote m, ou t ap di, anben bon m chache kay mari e, e lakay mari Nela pou m vin pran enfòmasyon pou m ka bay travay la. Si travay la ap delege w, jan w vini w fè pòs la, ou vin ap nan entèvyou a, travay la konsa tou, ou te ka mande travay la, ou te ka bay travay la volonte w tou. Jan w gen volonte pou l rele nan radyo pou l di a, li te ka bay travay la volonte. Li di, anben oke, nou sètifye ke nou bezwen, bon m al kontakte mari a, bon m vini. De fason. Dayè m pa t konnen w. Menm jan ou vin pale nan radyo a, m pa konnen w. Ou te ka vini konsa tou. Li di n ke, li di n ke gen ti prèv li genyen nan men l e ki, ke li menm li pa libere. E nou menm tou nou pa oblije ba l entèwogasyon pou mwen pou l, pou l bay nou, pa egzanp, prèv sa yo. Li di nou gen prèv li gen nan men l. Kisa w panse de sa? Paske yon moun k ap ba w enfòmasyon, ki kanpe dèyè sa l ap di an, li di n ke l gen prèv. Kisa ou menm w ap di de sa? M p ap di l anyen. Li mèt kenbe prèv la nan men l. Lè yo ban m kò a, yo ban m tout rezilta yo, lajistis ap fè travay li, n ap kwaze a prèv yo. Dayè, li nan yon emisyon, emisyon an la. Emisyon an la. Mwen menm m vini la, se pou m klarifye de sa l di yo. Paske tout piblik la ap gade m, tout lemond antye ap gade m la. Lemond antye tande deklarasyon ti dam nan fè. Menm si l pa site non m, li pa konn non m, se mwen ki bay non m. M te ka vini, m di m p ap bay non m. Se mwen ki bay non m ke m rele Robert Valkens. M fèt le 2 septanm 1990. Ok, sa ke m ta renmen eklèsi pou tout moun k ap gade emisyon espesyal sa, e pou nou menm tou, e kòm nou gen vwa la, e moun ki rele an, li pa di ke ou menm antanke Valgens ki te mennaj ti dam nan, tiye ti dam nan non plis, ok? Non, se Epi de plis tou, li pa opine pou l di ke nòmalman kòman ti dam nan fè mouri, ke nòmalman inik mwayen ki genyen la pou n kapab detèmine kòman Nèla Jean Baptiste fè mouri, antanke konpatriyòt nou anndan Chili, sa konsène w, sa konsène m, sa konsène Radyo Alen Sentè, sa konsène Leta Chili, paske yon Ayisyen mouri, yo sipoze bay kòman Ayisyen sa fè mouri. Se inik mwayen, se otopsi. Otopsi, y ap fè l. Pa gen moun ki ka defini anyen. M panse ke ou menm antanke mennaj Nèla Jean Baptiste, si yon moun di w, monchè ou konn sa k pase, se yon kou ou te pote ti dam nan, yon egzanp se soufri l soufri, li pa manje, yon egzanp se kowonaviris, yon egzanp se, pa egzanp se tire ou tire l a bal, pa gen moun ki ka defini anyen la. Sètadi ke nou felisite w pou kouraj ou tou, paske l pa osi fasil, e nou pa konnen a ki tit ou fè l, aprè n ap kapab gen pou n konnen sa, pa rapò a rezilta ke nòmalman peyi Chili pral bay, pou n pa di medsen legal pral bay pou di ke nan ki kondisyon ke Nèla Jean Baptiste mouri. Ou mèt avanse ke nou wè ke konfrè a t ap di yon mo. Rezilta m ap tann nan, se sa lopital la pral ban mwen an. E li m ap tann. Trè byen. Se li m ap tann. M pa bezwen di plis bagay pou m ap voye moute. Sof ke m konnen vi m kijan vi m te ye avè l. Ti dam nan li menm ki gen prèv la, l mèt kite prèv la. Lè lajistis la fè travay li ke pou l vin a prèv la. Ou pa konprann? Kit lajistis, yo jwenn yon kò, yo jwenn kijan l mouri de fason ki nòmal, trè natirèl, mwen menm m ap pran lajistis. Paske ou pa jwe a moun. Poukisa m ap pran lajistis? Li pa site non m non. Paske l di mari a te konn nan kont avè l, li kase cuenta RUT li, kanè bank li. Men ni la. Men kanè bank la nan men m. Kanè bank, non, cuenta RUT lan se li menm ki te pou Nèla Jean Baptiste? Wi, men ni. Ok, tou dabò tou gon klarifikasyon m ta renmen fè, ke se ki dat, èske ou ka di se ki dat ki sou cuenta RUT sa a? Ke li fè l? Dat cuenta RUT, dat cuenta RUT sa ki nan men w la. Cuenta RUT sa ap espire le 26, e li gen, m wè l fèt le 4, e l ap espire, m pa konn se 2024, 20, e si, Ok, li gen 04 2020, 04 24, oubyen 26, 26, ok. Ebyen, cuenta RUT sa nòmalman, li fèt katriyèm mwa, se sa? Ok, katriyèm mwa, katriyèm mwa l ap ekspire, non, l ap ekspire 2026. Wi. L ap ekspire katriyèm mwa 2026, se sa. Ok, nou ta renmen ke nòmalman ou di nou klè, kilè cuenta RUT sa fèt? Anben, men dat la tou note sou li. Ok. Si yon moun mouri. Ou mèt di l pou moun k ap tande yo, paske mwen menm m pa ka di l pou ou. M pa ka di l pou ou, se ou menm ki pou di l. Li fè katriyèm mwa, l ap espire an 2026. Yeah. L ap espire an 2026. Si l ap espire an 2026, katriyèm mwa. Èske m ka al fè yon cuenta RUT pou yon moun? Bon bagay pou n eklèsi wi. Toujou gen 2 dat m kwè sou cuenta RUT yo. Anben, li gen yon nimewo anba l, se lè w ap achte kredi sou li. L ap gen tout nimewo NIF li, tout bagay sou li nèt. Men ni, nou ka sètifye. Fon ti tann, paske sa k ap fèt la, nou menm nou oblije fè travay nou jan ke n fè l lan. Nou pa oblije mete pawòl nan bouch ou. E de plis, nou pa oblije ap ba w sa pou di. Nòmalman. Ay nou menm, nou menm lè ke nòmalman si emisyon sa a, yo vin fè swit legal yo, fò ke nou gen vwa sa yo. E m ka bay prèv tou, kote l cuenta RUT la kreye, li gentan, li te gen cuenta RUT li, kote l konn achte sou li sou AliExpress. Tout bagay sa yo m ka ba ou l. Men l pa t janm gon cuenta RUT ki te kase vrèman, pa gen sa. Non, pa gen sa menm. Pa gen sa. Cuenta RUT Nela konn pèdi, li menm ki pèdi l. Se yon moun ki neglijan nan vi l. Ok. Se yon moun ki neglijan, li konn pèdi l. Sa, men cuenta RUT sa pa janm kase. E depi lè Nela fèk vin nan Chili, li gen kanè, se mwen menm k ale. Lè sa pa t ko viza, li potko bay kat viza a. Se yon lòt premye cuenta RUT li te genyen. Li rete avè l, m di l, al fè viza a pito non. Viza a pi bon pou ou, ou ka achte bagay sou entènèt avè l, fè viza a. Se lè sa a li deside l al fè viza a. E depi lè l fè l, li te gen cuenta RUT nòmal ki pa t viza a, li pa janm chanje modpas li. M toujou konn modpas li e l toujou konn modpas pa m tou. Afè cuenta RUT te kase yon jou a, men ni. Men cuenta RUT. Yon cuenta RUT ta kase, èske m gen otorizasyon m ka al fè cuenta RUT pou moun? Non. Bank la ban m otorizasyon? Sa se klè ke ou pa ka al fè yon cuenta RUT pou moun nan si moun nan pa la. Fò moun nan la. Fòk nou fini frè Kola, men jis avan, e pou n fini avèk dènyè mesaj nou, selon ou menm ki fè eksperyans nan yon tèl sitiyasyon, sitou avèk mennaj ou ke ou te renmen anpil, m panse, Ok? Ki mesaj w ap voye pou tout jèn fi, jèn gason k ap viv la anndan Chili, de manyè ki gen pareja oubyen ki gen mennaj yo k ap viv anndan kay, san ke yo poko marye? Selon eksperyans pa w, ki mesaj w ap voye dabò? Mwen menm m ap di premyeman, eksperyans m ap voye bay tout jèn gason k ap viv Chili ki gen mennaj yo anndan kay yo. Premye sa pou yo fè marye. Paske si m te marye ane la, sa ti dam nan gentan di a, l pa t ap gentan di l. Pou ki rezon? Paske depi yè yo t ap remèt mwen kò a, m t ap gen tout rezilta yo nan men m. Se yè lè m al dèyè kò a, yo di m pa fanmi pwòch li. Yon nèg ki Chili ki gen yon fi, si w renmen l tout bon vre, w ap viv avè l, se pa bay blòf ke w ap fè, ke marye. Mwen menm m pa t ap janm atann a bagay sa. Paske m konnen lwa Chili te, mwen menm m gade l, m te panse menm jan avèk Ayiti. Ayiti depi w te met a yon moun, sèlman yo toujou di w lè moun nan marye avè w Ayiti, l gen plis dwa sou afè w. Paske moun nan ka ap viv, ou ka li mouri atè, ou ka al ranmase l. Depi w te gentan avè l. Men isi Chili l gen de lwa ki di fòk ou marye, fòk ou gen pitit a moun nan. Men m ap konseye tout nèg ki nan Chili fòk li ka toujou, li ka toujou marye. Marye t ap pi bon pou yo. Paske si m te marye, ti dam nan te ka toujou di sa, men m t ap gentan gen prèv la nan men m. Ok, e ou menm, antanke zanmi Valgens, se sa? Wi, Valgens Robert. Ok. Antanke zanmi Valgens, se ki mesaj ou menm ou genyen antanke pou, antanke Ayisyen k ap viv anndan peyi Chili, non sèlman pou moun k ap travay san kontra, epi tou pou moun tou k ap viv an fanmi? Ki mesaj pa w? Paske jiskaprezan gen bagay ankò nou poko ka defini pou n di nan ki kondisyon konpatriyòt nou ayisyèn sa a mouri. Paske deja la, kò a gentan pèdi yon manm, li pèdi l nèt. Yeah. Nerla Jean Baptiste pa bezwen ti sè m, li pa bezwen grand sè m, omwen pou m opine yon fason, omwen pou m defann Nerla Jean Baptiste, pou m defann ou menm tou Joseph Valkens. Men il suffit ke nou menm anndan kominote sa a, nou konnen ke s on sèl nou ye. Ke lè yon bagay pase, fòk ke n gen kran pou n di l jan l ye an. Se sa ke n bezwen anndan kominote a. Ki mesaj pa w brother? Jisteman pou moun k ap tande w, pou moun k ap viv an fanmi anndan peyi Chili. Anfèt, pou tout moun k ap tande m e pou sa k ap viv an fanmi yo tou, si m ta gen yon bagay pou m di nou, sèke bagay Chili pa piti. Bagay Chili pa piti. Ok. Paske nou fè plizyè demach, se soti la, ale la, soti la, ale la, soti la, ale la. Nou pa janm ka jwenn kò Nèla Jean Baptiste. Jiskaprezan, nou poko kapab jwenn kò yo. Men, rete yon sèl papye. Se ki papye? Ou ka bay ki papye ankò? Papye fiskalizasyon ki di ke Baby kòmsi yo t ap viv ansanm. Yeah. Se sa yo bezwen. Kòm responsab. Vwala. E paske se avèk papye sa a tou n ap gen aksè pou ke non sèlman nou jwenn rezilta tout tès ke yo fè pou li yo, epi tou pou nou kapab jwenn kò a jis pou nou kapab fè fineray la. Ok, nou di n mèsi paske n t ap koute emisyon espesyal sa a. Non pa m ankò se Milton Louis, e Mèt Amerika. E m kwè ke n te gen 2 konfrè avè nou. M te gen tou konfrè pa m ki se Kola. Nou te la jisteman pou n te kapab mete yon ti ajisteman pa rapò a sa ke nòmalman yon konpatriyòt nou, yon ayisyèn ankò, te rele yè swa nan yon emisyon ke nòmalman radyo a te genyen an dirèk. Li te fè pase enfòmasyon ki di ke gen yon ayisyèn ki mouri ki rele Nerla Jean Baptiste. Kote ke nan ayisyèn sa li menm, li t ap travay nan yon konpayi ke jisteman ayisyèn sa te toujou gen ti malèz k ap pran l. E pou dè rezon ou d'une autre, m pa bezwen di vrè, vrè, vrè mo a jiskaprezan paske otopsi an poko nan men nou, nou poko gen okenn enfòmasyon tou de otopsi pou nou konnen kòman ke Nerla Jean Baptiste li menm li mouri. Men la sèl choz, Nerla Jean Baptiste se yon moun ki te toujou santi ti malèz, frè Kola. Daprè sa ke n genyen, ke nòmalman ti kriz te konn ap pran l de tanzantan. Epi mennaj li tou ki la avè nou ki se Valkens, se sa? Ke nòmalman li pote ti klarifikasyon pou nou. M di n mèsi paske n ap swiv, m kwè ke n tande mesaj yo. Ayisyen k ap viv anndan peyi Chili, e met dlo nan diven nou, epi fè mwayen ke nou marye, nou fè bagay yo legal. Nou pa voye moun marye, men la sèl choz ke si nòmalman Valkens te marye jodi a, frè Kola, Gen bagay, gen bagay ki t ap ki t ap fèt de manyè trè rapid. Se sèlman sa. Nou remèsye nou ankò. Non pa m se Milton Louis, Mèt Amerika. E nou di n mèsi paske n fè radyo sa konfyans. Nou la pou n desèvi kominote ayisyèn nan osen de Chili, 24 sou 24, 7 jou sou 7. Radyo a kanpe dèyè nou, nenpòt sa ke n ta genyen, pa ezite rele radyo a. Epi tou, non pa konfrè m nan, non pa frè pa m nan, se Kola. M ap pote yon ti klarifyon. E m ap pote, m ap di nou yon ti pawòl avan m ale. Ok. Akoz bagay sa vin rive la, kounye a la jan ti dam nan di chèf e yo te mande m pou yo an kontak a fanmi Nela m pa t bay li. E si pou m mete travay la an kontak a fanmi Nela nou pral lajistis pou nou fè l de fason nòmal. Kote y ap fè l la fòk gon papye ki siyen ke yo sètifye ke m ba yo kontak Nela. M p ap ba yo l san konsa paske Pase yo gentan, yo gentan, ti dam nan gentan di yon seri de bagay ki pa vre, ke yo pa t mande m kontak fanmi an. Si pou m bay li, Travay la ap vini, travay la ap vini, nou pral lajistis, nou pral lajistis pou m bay kontak fanmi an. Paske tout papye yo nan men yo. Yo nan men yo ye. Paske m pa pral bay li konsa, paske ti dam nan di sa l pa vre. Sètadi selon ou menm ou santi travay la toujou toujou gon fòs kote gon bagay travay la ap kache ke nòmalman. Èske se paske Mwen m pa ka di se travay la. Pa bliye fò n ale paske n te gentan konkli. Se ti dam nan m ka di. Paske si l fè yon deklarasyon konsa, paske l gon kontak dirèk a travay la ki fè l fè yon deklarasyon. Si l travay la ap delege w, ke l delege w te vin kote m. Men kounye a la, si travay la li delege yon moun e chèf travay la vini tou, m pral lajistis avè l, m pral a kontra ke l te bay la pou l fè tout klarifikasyon, tout bagay li nèt kòm lalwa. Reggie banm ak yon dènye mo. E Reggie, pa bliye e lèse nimewo radyo a anba live la pou kèk moun ki bezwen nimewo radyo a. E n ap raple tout Ayisyen k ap viv nan Chili. Fò n bay nimewo a tou, nou ka bay li an dirèk, yon fason pou moun yo, ok? Ya. N ap raple tout moun yo ke Radyo Alliance Inter se radyo ki la pou sèvi kominote a, ki pou defann Ayisyen isi. Penpòt sa nou ta gen, nou ta vle fè pase kòm mesaj, kòm revandikasyon, yon bagay ke n ap sibi nan Chili, m rete kwè pòt radyo a ouvè pou nou, pou ede nou nan sans sa. Depi ke yo dwat, paske. Depi ke.